Bonjou e bonswa fanmi m, zanmi m, ras mwen yo, patizan Solidarite Pwodiksyon yo. Nou di nou yon gwo mèsi. Tout moun ki abòne deja avèk chanèl Solidarite Pwodiksyon, nou di w mèsi. Moun ki pako abòne, nou di w fè sa kounye a. Paske Solidarite Pwodiksyon, l ap travay pou n eseye wè ki fason nou ka rejwenn tout pèp ayisyen ansanm pou yon demen miyò. E kisa n ap di pa la? Nou mande popilasyon an pa dòmi. Reveye, paske jou a pa two lwen. E si n ap gade, menm lè polisye yo pako rejwenn nou nan revolisyon an, men Bsap rejwenn nou. E lè n ap gade, nou gen plis ke 150 000 Bsap. Lè sa a, nou ka fè yon pakèt bagay nan peyi a, men nou pa konnen. Sèl bagay, n ap mande popilasyon an, e li gen yon, yo envite nou pou n fè yon soulve, yon revolisyon, non pa kraze brize, non pa boule anyen, men biwo leta yo bloke yo. Al avèk brenbra bloke yo. Nou mande lapolis yo silvouplè. Lame dayiti silvouplè. Bandi yo. Ariel abiye ke l voye konbyen milyon de goud. M aprann gen 6 milyon de goud kap simaye nan chak baz ki pou anpeche pèp la pran lari lendi si Dye ve. E gen yo abiye bandi avèk mayo bsap. Kòm e patnè an te anonse sa, e gen sentèz ki fèt, li verite. Rosemond Jean te anonse sa. 200, 150, 200 nan chak baz, dekwa y ap abiye an bsap pou yo ka asasinen nou, pou yo ka akize bsap, pou yo di se bsap ki fè zak yo. N ap mande silvouplè pèp la pran nòt, lafimen pa konn soti san dife. Si n ap mouri non grangou, tout bagay ap monte, nou pa ka fonksyone, y ap kidnape nou, y ap touye nou, y ap maltrete nou, pa gen yon chèf, pa gen yon gouvènman ki di anyen. Jodi a, si Ayiti ap reveye l, l ap fè yon revolisyon, tout Ayiti ap fè yon revolisyon pou yo soti nan sa yo ye a, M panse pa gen okenn tikè entènasyonal ka lage sou do nou. Si gen lage sou do, se entènasyonal la k ap detwi peyi a. Gang yo, se entènasyonal la k ba yo zam. Paske yo mete anbago sou do Ayiti, ke Ayiti pa ka achte zam. Ki kote zam sa yo soti rantre Ayiti pa fè zam? Jodi a, nou di zam nan se entènasyonal ki ba yo pou detwi Ayisyen. Bandi yo, zanmi m yo, frè m yo, menm tèt grenn parèy mwen yo, pa koute bouch moun. Pa di yon moun ap pale jounen jodi a kont non pou nou detwi l pou sa, non. Nou nan erè. Demen maten, se mwen avè w ki pral ranbrase. Pa m tande gon patnè ki rele bandi yo frè, yo choute sou li arab. Li pa gen dwa rele bandi yo frè. Men e pa ayisyen yo ye? Fòk pou nou pran konsyans mesye, nou se ayisyen. Se menm san k ap koule nan venn nou an. Pa koute bouch moun k ap di, detwi nou w ap rete pou kont ou. Nou pa voye wòch sou ou, nou pa ba w kou, nou pa di w anyen. Kite mache lib, kite moun yo pase. Pa bloke wout yo, pa kidnape yo, pa bat yo, pa fè yo pase mizè. Tann yo. M panse kanmenm, nou konnen Ayisyen pa mal pou padone. Jodi a, revolisyon an kòmanse depi premye janvye. Men, nou santi manke moun Pòtoprens. Sitou Latibonit, m wè Latibonit pa sòti, se sèl Gonayiv m wè k leve. Senmak, m wè gen barikad bloke tout antouray yo. Se vre. Men, se pa sa sèlman. Se leve kanpe pou n fèmen tout biwo Leta yo. Kite komisarya yo ouvè, kòm Guy Philippe di, avèk lopital yo. Epi aprè sa, brenbwa nan men nou, bloke peyi a pou Ariel ale. Men si dwàn ap fonksyone, DGI ap fonksyone, bank, tout bank ap fonksyone, sa k pral pase? P ap janm genyen revolisyon vre, Ariel pa prale. Gon bagay tou yo pa dwe bloke wi, penitansye, fò yo kite pòt la tou ouvè. Non, si w kite pòt penitansye ouvè nèg y ap soti. Non, pou Ariel antre, lè l fin antre y a fèmen. Ah, pito di m sa. Wi, wi, lè l fin antre. Enben, se sa k fè yo di w, komisarya pa dwe fèmen, paske lè yo pran l, yo gen dwa pase nan komisarya avè l avan, pou pèp la. Pou pèp la wè l. Pou pèp la ka wè l. Epi si pèp la ap fè yon ti jwèt avè l nan lari a. Ala gen moun mechan mesye. Pou yo bat mizik pou Ariel aprann danse. Paske m pa kwè pou yon nonm ki gen 75 an, pou non peyi, ou ta dwe kite peyi a sou 3 mwa oubyen sou 4 mwa. Men ou ki sou 30 mwa, moun fèk kòmanse ap mouri, ou pa janm di anyen. Jodi a, nou di pèp ayisyen an, leve kanpe. Gade videyo sa jiska lafen. Pou nou wè kòman Okay leve, kòman Jeremi leve, kòman Gran Sid la an jeneral leve. Pòtoprens, m santi efektif la pa mòde. Piske m t ap gade la fwa dènyè, m tande manman Mari yo kidnape 6 mè. Pè yo pran lari pou manman Mari, fò gen nenpòt 500 mil moun nan lari. E manifestasyon sa a, men kot 500 mil moun sa ki te nan lari a, poukisa yo pa fè yon sèl avèk gwoup revolisyon sa a pou yo dekapòte Ariel a tout zantray li sou gouvènman an k ap detwi pèp ayisyen yo. Jodi a, nou vin di nou ankò, se pa jwèt li ye. Se pa jwèt. Guy Philippe gentan Pòtoprens. Tande! Yo t ap tann pou y al asasinen l e ferye. Nya yo fè yon jwèt, yo simaye de twa milyon goud bay yon pakèt ti malere, di Guy Philippe te fè sesi, fè sela ba, fò Guy Philippe dedomaje yo. Konbyen tan? 20 tan. Humm ti malere sa yo kèm fèm mal pou nou hein yo konnen Guy Philippe prale yo gentan mete tout dispozisyon an mach pou yo pou yo pou yo pou yo tout pou yo aretel pou yo tout tirel ebyen se avokal yo ki t ale l pa ale men ou pa gen fatig w Ariel li gentan pòtoprens ou mèt tann tann sa kap vin pou a lendi bonè bwa bwa cho nan do depi demen depi aswè a pito w ale pa kite pa kite jou a rive. Map di w yon bagay, wè afè revolisyon sa a, mezi nèg ki nan pati Ariel Henry sa yo, yo ta sipoze bat yo, kale yo kon lè jan lè te gen lè tap dechouke lontan, lè yo te di moun moun ki te ka lapolis ki te konn ap kale moun yo, nan makout yo, lè yo tap fè revolisyon, chache kou mache ak kòd, mache ak kòd. Se mezi nèg ki anba pouvwa Jovenel sa yo, Ariel sa yo. Non, yo tout nèg sa yo pral nan penitansye. Se pou yo pran tout nèg sa yo, mache pran yo, la lakay yo. Yo pa sou pouvwa ankò lè yo ale, mache pran yo. Nèg sa, bon, nèg sa yo, yo pa dwe sipoze kite yo menm pati. Non. Pase nèg sa yo, nèg sa yo fè twòp krim. Non, men ameriken gentan gen plan pou yo. Ou pou wè yap vire la, yo pa menm pran avyon èpòt la, yo gentan Sendomeng la. Ariel pa dòmi Ayiti non. Lòt jou nou konnen l pa tap tounen wi. Men jodi a la l gentan Sendomeng la, m pa kwè l ap tounen ankò. Paske ameriken di l li pa kapab ankò, l lave men l nan dosye a. Mezanmi, e frè m sè m yo, rete gade videyo a jiska lafen. Paske n ap wè kòman moun ap manifeste, kòman moun yo anvi peyi a debloke. Nou menm rès moun yo ki pa t ko antre a, antre nan, m pa di se batay non, antre nan lit la. Pou n dechouke gouvènman asasen kriminèl Ariel Henry a, ki endekse nan lanmò Jovenel Moïse, ni avan ni aprè jou asasina Jovenel la. E gen prèv tanjib, jounen jodi a, l ap dirije yon peyi, moun ap mouri l pa di anyen, paske li konn gou tye moun deja. Nou mande w leve kanpe pou n derasinen gouvènman sa a, gouvènman kriminèl sa a, ki genyen André Michel ki di malere pa nan fèt, barikad se avni nou. Jodi a nou k ap mouri. Kote André Michel? Pran leson sa. Jodi a nou vin di w, pran lari a. Pran lari a! Pran lari a! Pa ret lakay ou ap mouri. Ou ret lakay ou ap kidnape w. Pran lari a! Pou fè sa n ap fè a, pou nou retire moun sa yo sou pouvwa. Paske dyaspora yo bezwen al lakay yo. Dyaspora yo bezwen al lakay yo mezanmi. Se sèl lakay nou nou alèz. Jodi a nou pa ka met pye lakay. Tout dyaspora deyò, y ap pase mizè yo pa ka yo granmoun yo pa ka al pran bon ti van bon ti solèy al manje bon ti lalo, bon ti kalalou, bon ti pwason Ayiti, bon ti poul peyi. Jodi a nou mande nou. Pou sa fèt, se pou nou leve. Ann fè sa. Pa bliye, abòne, pataje, kòmante, like. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou. Solidarité Production, se moun nou, se ansanm de nou. An nou mache ansanm. Fè sa. Pa dekouraje pou n kouri dèyè asasen kriminèl yo. Mèsi anpil. Se tout bon Ayiti fini wi se. Yon kesyon m ta poze Doktè Ariel, poukisa w ap batay? Kisa w ap defann? M ka konprann prezidan Ikrèn nan, Larisi anvayi, li kanpe l ap batay. Li di w l ap defann Ikrèn. L ap defann souverènte Ikrèn. Men ou menm Ariel, ki vle batay avèk yon gwoup ki di y ap fè revolisyon, sa w ap defann? Poukisa w ap batay? Èske se pou peyi w ap batay? Oubyen èske se pou bandi ame ke w ame yo w ap batay? Ou met tèt ou nan yon sitiyasyon, Doktè Ariel, menm lè w ta kite peyi a, men w p ap janm viv an pè ak tout fanmi w, kèlkeswa kote w pase. Madanm ou p ap janm alèz pou l mache kote k gen Ayisyen. Pitit ou p ap janm alèz pou yo mache kote k gen Ayisyen. Ou mete fanm ou nan prizon pou jan w ap trete Ayisyen. Pou jan w ap bese tèt devan kolon blan. Pou jan w ap pran lòd nan men Core Group. Pou jan w ap pran lòd nan men boujwa apatrid. Pou jan w ap pran lòd nan men moun ki pa gen anyen a revwa a nasyon. Doktè Ariel. Gade bòs ou Michel Martelly. Pitit li pa ka mache byen. Kèlkeswa kote yo pase, moun ap kouri dèyè yo, bat chat bare dèyè yo. E m garanti w, Doktè Ariel, ou gon bagay pou w fè aswè a lè w tande. Di je echwe. Remèt pouvwa.